Kazèk Defo li menm, pou m byen di w, m pa kwè kounye a misye ap fè yon erè konsa. Kazèk Defo fè yon gwo erè nan vi l. Kote ke, you know, li envite m pou m vin sipòte l. Epi misye pa menm parèt nan fim nan pou 5 minit. Ay komedyen nèt wi. Ou konn lè yon nèg komedyen, wè. E mouvman komedyen nèt wi. Imajine w, yon nèg di konsa ke pou vin ba l sipò. L ap fè yon istwa pou vin ba l sipò pou yon fim. Ok, l ap ekri. Epi li pa menm nan fim nan pou 5 minit. An total, misye pa nan fim nan pou 5 minit non. Bagay tèt chaje nèt wi zanmi m. Chak lè misye parèt nan fim sa, se tankou se fim nan pèdi wout l ap fè a wi. Se tankou yo fòse met misye nan istwa a wi. Oh se tankou misye pat fè pati de fim sa menm non. On nèg ki rele m wi, ki di m konsa ke pou m vin ede l fè yon fim. Ok, se tankou misye pat nan fim nan menm, se tankou se yon ti, y ap bat pou yo wè si nan yon ti kwen la a, pou yo wè si yo te ka fè misye poste l nan yon ti kwen pou l di de twa ti bagay, eksetera. Ou konprann mwen? Bagay tèt chaje nèt wi zanmi m.